Salut, byenveni sou chanèl News Pam 12 la. Espesyalman pou tout fanatik News Pam 12 yo, map swete nou tout la, byenveni. E yon gwo bout respè pou chak grenn nan nou ki fè yon travay espesyal sou chanèl la, ki kontinye abòne, like, pataje videyo yo e ki kite kòmantè pa yo. Ann ale nan videyo a. 8 bestyòl ki parèt vrèman danje nan mond la. Si w pa vle di bestyòl, ou kapab di ensèk oubyen ti bèt piti sa yo ki vrèman danje pou nou menm lòm. Nan mond la, gen anpil, men nou chwazi 8 sa yo paske yo trè danje, yo trè tiyè e yo trè popilè. Si w renmen ide a deja byen enstale w paske w pral konn tout bagay, e pa ezite bay videyo sa yon like pou ankouraje nou pou travay la. M ap mande w pou pataje videyo a yon fason pou w ka ede nou pote l bay plis moun. E verifye si w abòne avèk chanèl la, aktive ti klòch notifikasyon an, yon fason pou w pa pèdi okenn nan videyo nou pral lage yo. YouTube ap voye yon mesaj ba ou chak lè nou poste yon videyo sou menm aparèy w ap gade videyo sa. Nimewo 1, Moustik tig. Li se yon ensèk ki trè danje pou nou menm lòm paske li pote maladi ki trè mòtèl, egzanp, fyèv jòn, chikungunya oubyen viris Zika. Chak ane, li touye anviwon 725 mil moun. Li vrèman danje, avè l pran anpil prekosyon. Le Reduviidae oubyen Reduv. Non li vini nan laten ki se reduviae ki sinifi depouye paske li se yon aspi ki nouri avèk san epi chè. An anglè, yo rele l assassin bug ki vle di ensèk asasen. Chak ane, li touye anviwon 10 mil moun, se sa k fè nou mande w pou fè anpil prekosyon avè l. Twazyèm nan, la mouche tsetse. Li menm tou, li touye anviwon 10 mil moun chak ane, kote li pote yon viris epi li transmèt li nan kò yon moun, li pral ba w yon maladi ki rele maladi di somèy. Maladi sa li trè popilè nan kèk rejyon an Afrik. Li trè mòtèl paske li pa gen tretman. Nimewo 4, la chenille Lonomia obliqua. Si ou gen malè ou fwote avè l san ou pa t konnen, alevwa ou te konnen, aprè inèdtan, w ap wè yon pakèt ti boul wouj leve sou ou. Pwoblèm ou ap deja kòmanse depi la paske w ap kòmanse vin wè twoub epi lezyon ap kòmanse parèt sou ou e la ou pral konnen yon pi move moman. Nimewo 5, la Phoneutria oubyen arenye bannann. Ou jwenn yo nan plantasyon bannann yo, e si youn mòde w li ap tiye w paske li gen yon pwazon ki trè pwisant ki kapab bloke transmisyon sinyal nan sistèm nève a. Manb ou yo ap vin trè fè w mal e l ap dire plizyè èdetan ap fè w mal, men erezman gen yon sewòm antivenime ki egziste pou li. Nimewo 6, La vèv nwa. Pwazon bèt sa li newotoksik, li periferik, li pi danje nan tout mond animal yo. Li mezire 1 santimèt jiska 1 santimèt 5. Sou do li, ou kapab wè plizyè ti tach parèt wouj e blan, men an reyalite, w ap wè l parèt wouj e nwa. Lè li fin mòde w, w ap kapab santi doulè yo aprè 10 a 15 minit. W ap santi doulè abdominal, doulè miskilè, eksetera. Men, gras a Dye egziste yon sewòm antivenime pou bèt sa. Nimewo 7, Latraks. Konpòtman li trè redoutab epi li trè agresif. Li atenn yon longè jiska 7 santimèt e li gen yon pwazon ki trè toksik e trè pwisan paske li ka travèse yon chosèt oubyen yon jeans. Mòde l yo trè pètinan, espesyalman pou tout sistèm nève a. Nan ane 1990, nan peyi Ostrali, li te fè anpil viktim. Men erezman, gen yon antidòt ki egziste pou li. Nimewo 8, La Paraponera. Li se yon foumi ki viv nan forè yo. Yo rele l foumi balde fisil. Se yon rezon pou di w ke piki l yo vrèman fè mal, paske l ap fè nenpòt 24 trèdtan l ap fè w mal, tout yon jounen. Di nan espas kòmantè a kiyès ou wè ki pi danje pou ou menm, e si sa te rive youn nan sa yo te mòde w, ale nan espas kòmantè a kite kòmantè pa w la, mwen garanti w m ap li tout kòmantè yo e m ap fè nou repons si nou respekte règleman kominotè a. N ap fè w konnen ou trè presye pou chanèl la, deja pou mwen menm se kè m ou te fè bat fò anpil. Sou videyo sa n ap mande w pou w kite yon like epi tou verifye si w poko abòne avèk chanèl la, abòne, aktive klòch notifikasyon an pou w pa pèdi okenn nan videyo nou pral lage yo. Nou renmen w anpil, tchaw tchaw n ap rewè pou yon lòt videyo trè byento.